Lè w al nan entèvyou, site non m 10 dat, tanpri ban m yon ti poz, kite m viv. Jwi lavi w, pran, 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 jwi lavi nou. Pran plezi nou kòmsi pa wè m, fè kòmsi m pa egziste. Wè, lè yon moun di konsa, e ex ou ap pale de ex, di ou pa t pase okenn ex, di, fè kòmsi ou pa te konèt mwen ditou nan lavi w. L ap pi bon pou mwen konsa. Paske olye ke chak entèvyou, toujou ap di yon bagay mal de mwen. Bagay yo blese m. M di w avan, m gen 2 minit avan m fè live lan, m t ap kriye anpil. M annik siye dlo nan je m, epi m di ban m al fè live. Ban m al pran plezi m avèk moun ki renmen m, avèk moun ki vle m. Mwen menm depi w wè Kelly w wè lanmou, w wè lajwa. Depi m parèt nan live, èske m janm ba moun dan di? Non, m pa janm ba moun dan di. M toujou ap ri avè nou, bay blag avè nou, pran plezi avè nou. Èske n konprann sa m ap di? Paske depi n wè Kelly, se lajwa, se lanmou. Se moun sa m ye vre. Paske m renmen lanmou. Lanmou an kòmsi li enkane anndan m. Kòmsi m renmen lanmou, m renmen l. Kòmsi lè m avèk yon moun, kòmsi mwen renmen l, m santi m alèz, m santi yo, m santi m ta bo tout mond lan. Ou konprann sa m di w? M santi m ta bo tout mond lan. Se konsa m ye, se stil de gason sa m ye. But, m pa wè poukisa, kòmsi lè w nan relasyon avèk yon moun, tout sa w fè ki te bon, moun nan pran tout sa w te fè ki bon yo, li mete sou kote. Ou konprann? Li bliye kòmsi tout sa w te fè ki bon yo, li met tout bagay ki pa t bon yo sou kote. Yo. Met tout bagay ki bon yo sou kote. So, mwen twouve sa vrèman kòmsi sa manke. Anyway, m pa konnen, m panse ke se mank de matirite, se mank de konpreyansyon ki koz tout bagay sa ap pase konsa. Konprann? Donk, m panse nou se de jèn, nou te chwazi met tèt nou ansanm pou nou te viv ansanm, pou nou te fè yon bèl, pou nou te fè yon bèl vi paske nou bèl, nou te bèl ansanm alò. M panse ke pandan nou te chwazi met tèt nou ansanm nan, si pa egzanp, si jounen jodi an, pa gon kote nan istwa ki make se gason ki dwe okipe fanm. Pa gon kote nan istwa ki make sa. Labib di konsa, gason dwe travay di pou pran swen fanmi li. Men pa gon kote ki di la nan Labib lan ki te di gason dwe travay di pou l okipe fanm. Si se mwen ki gen plis, si se mwen ki gen plis, m bay plis paske se mwen ki gen plis. Si se fi an ki gen plis, fi an bay plis paske se li ki gen plis. E fi an ap wè tou, si m te gen plis tout sa m t ap fè. Men pa lapèn, nou te viv ansanm, si pa egzanp ou te fè sa, fò w repete l, se ou k t ap di, se ou k t ap dat, non. Sa pa make sense. Sa fè m pran anpil leson nan lavi m. M panse ke klas sa a, m double l, m triple l, sa vle di m konn leson yo pa kè. Sa vle di m panse ke m ap toujou revize, leson sa ap toujou rete nan tèt mwen. Dayè m pa yon move gason, e m p ap janm move gason nan lavi m. Jou m konnen m yon move gason, pou Bondye tiye m an plas pandan se tan m ap pale la. M p ap janm move gason pou yon fanm ki renmen m, yon fanm ki vle viv. M p ap janm move gason nan lavi m. Pi gwo defo yon fi ka jwenn lakay mwen, m jalou, m sansib. De bagay sa m gen. M jalou epi m sansib. De pi gwo defo m. E lè m ap fè jalou, m p ap tire w kou. M ap just pale avè w, m ka di w yon bagay kòmsi m ap just pale avè w. M pale avè w pou w chanje. M ap di w, cheri, tèl bagay. Si w fè l yon 3 fwa, m ap di w yon bagay ki pou deranje w. E konsa m ye. Se stil de nèg sa m ye. Konprann? M pa yon nèg ki difisil a viv. M se yon nèg ki trè fasil. M se yon nèg ki gen anpil pasyans. Bon, gen de nèg ki di m konsa, kisa m fè, kijan m fè? Konprann? E sa fè m te met yon m te fè yon pòs talè a sou Instagram mwen, e sou WhatsApp mwen, kòmsi sou story WhatsApp mwen. M efase l. Paske m santi anndan m vle pale. M santi kè m vle pale. M degaje kèk santiman. Moun kòmanse ap ekri m, m wè twòp moun ap ekri m. Mwen retire bagay lan. Mwen retire sa m te ekri yo sou story WhatsApp mwen. Apre sa, m kriye, m kriye, m kriye. Apre m respire, apre m di ban m fè live. Èske nou wè? Gade m moute nan live la, si m pa t di nou ke m t ap kriye avan sa, nou pa t ap janm wè sa. Lavi m pa fasil. M konnen l nan moman trè difisil. M bezwen sipò nou anpil. E m p ap ban n manti, moun ki kanpe avè m nan moman sa la, se nou m ap konnen pi devan. Se nou m ap konnen demen si Dye vle. Moun ki abandone m nan moman sa la, m p ap konnen. Kèlkeswa moun ou ta ye a, m p ap konnen. Paske nan moman m plis bezwen la, m plis bezwen moun, e nan moman sa m ye la. Nou ka di, oh Kelly, bagay, oh pa pral nan relasyon ak Kelly, Kelly poko geri, e pa vre. M pa pale de relasyon. M pa fokis de relasyon. Wè relasyon, li pa rete yon mant, li pa fè m yon mèrd. Relasyon pa fè m mèrd, paske m sibi twòp. Li pa fè m yon mèrd. Men pi gwo pwoblèm mwen se ke mwen vin nan yon peyi, e pa peyi m. M se yon jèn enfliyansè, m se yon jèn spòtif, m se yon jèn atis k ap avanse, m vin nan yon peyi ki pa peyi m, m pa ka fè nenpòt travay pou m fè kòb. M te chwazi met tèt avèk yon moun pou n te fè kòb ansanm. Ok? M te chwazi met tèt avèk yon moun pou n te fè kòb ansanm. Chwazi met tèt avèk moun nan pou n te fè kòb ansanm nan pou avni nou, pou demen nou. Jounen jodi a, li pran tout, mwen menm m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm tout bagay nan men l, l ap jere tout afè l. Non, m pa gen pwoblèm sa. Sa pa fè m anyen. Sensèman, de tout mon cœur. Sa pa fè m anyen. Men sa k ban m pwoblèm nan se chak entèvyou, non m toujou gon bagay mal l ap di avèk non m. Se sa k deranje m. Se sa sèlman k deranje m. Men m pa gen pwoblèm. Paske m konnen e gason m ye, m ka bite, m ka bite, m ka bèlè bite, m ka kòmsi, m ka jounen jodi an la, m pa gen yon 100 dola nan pòch mwen, m pa gen. Tout moun konn razè, tout moun konn gen pwoblèm. Konprann? Tout moun konn gen ti pwoblèm yo bagay sa yo. Pa gen pwoblèm. Paske nan lavi, fòk ou sakrifye, fòk ou jwenn gwo eprèv, fòk ou jwenn, gen de bagay k ap vin nan lavi w, fòk ou asire w ke moral ou wo pou resevwa yo. Chòk yo, gen de chòk k ap vini nan lavi w. Fòk ap goumen avè yo. Mwen menm, pafwa, m se yon nèg ki gen anpil fòs. Men pafwa, jodi a m p ap ban n manti, m te fèb anpil. M te fèb anpil, anpil. Talè an la, avan m fè live sa. M te fèb anpil, m te fèb. Paske lè m ap reflechi kòmsi kijan m te ye Ayiti, jan m t ap viv nan peyi m, m te alèz, lè m vin nan isi an, kòmsi bagay yo vin diferan. Bagay yo pa t ap diferan non, si n te met tèt ansanm pou nou te viv, nou t ap viv byen, nou t ap viv byen kèlkeswa sa n ta bezwen nou t ap genyen. Men kounye a tout bagay vin bagay, kounye a vin sòti zewo, m vin sòti zewo nan tout bagay, nan tout enèji m bay, nan tout sa m depanse, m sòti zewo, m sòti zewo. Pa gen pwoblèm. Se lavi a gen sa ladan l. Konprann? Lavi a gen sa ladan l. Pa gen pwoblèm sòti zewo, bagay sa yo. Lavi a gen sa ladan l. Men, n ap avanse. Paske nou kwè, nou kwè nan efò nou, nou kwè nan tout sa nou kapab fè. Ok guys, so, se sa m te bezwen di. E m pa pral fè live pou m al denigre moun. Jamè. Ke m ta fè sa, ke m mouri pito. Paske lè w te nan vi m nan, ou te bon pou mwen. Si w pa t bon pou mwen, ou pa t ap fè 1 an, m pa t ap fè 1 an kèlke mwa avè w. Konprann? Se paske w te bon pou mwen ki fè m te fè tout tan sa. E pa gon moun, pa gon relasyon. Kit relasyon ta byen mache, ap gen de bagay ki pase nan relasyon an ki bad, ki pa bon. Kèlkeswa relasyon an, ap gen bagay ki pa bon. Men se moun nan pran mezi pou l konnen kisa pou l di lè l se yon pèsonaj piblik, kisa pou l repete de yon moun ki te nan vi l, ak sa pou l pa repete. Mwen menm m p ap janm nan nivo sa. Wè m te fè yon, m te fè yon, m fè yon live, m fè yon live pre-anrejistre. Sa vle di m fè live lan, m anrejistre live lan, epi pou m t al poste. An verite, live lan, live lan sou laptop la. Men m pa lage l. M pa lage l. M pa lage l se pa paske m pè. M pa lage l paske m di kèt menn. Moun nan te nan vi m, byen ke moun nan ap pale anpil, se fi, fi se bouch yo genyen. Byen ke, alò, fi gen bouch la, gen yon limit. M toujou tande moun di fi e bouch yo genyen. Men, atansyon, fi an gen bouch lan, nan yon limit. Men kòmsi se pa tout tan, se pa tout bagay pou repete de yon moun. Imajine w, tout moun kounye a konnen ke li sou ki non? Sou non masisi. Pandansetan, ou konnen kiyès mwen. Ou konnen mwen menm ke li pa antre nan kad sa. Antanke yon jèn atis k ap vini, m bezwen tout moun. Si yon moun masisi rele m di ke li m gen yon kontra la, m gen tèl pwodui la m bezwen reprezante l. Depi e pa bagay vilgè l vin pale avè m, so, m ap fè kontra m nòmalman, m ap fè biznis. Biznis rete biznis. Biznis pa gen kesyon de ran sosyal, de sesi, de sela, non. Biznis, depi w nan kad biznis, ou ka deal ak kèlkeswa moun nan. Ou konprann sa m di n nan? Donk, mwen menm, si tout fwa kòmsi gen anpil moun k ap vin anba live mwen la k ap di, k ap di masisi, k ap di visye, k ap di vòlè, kès ki lakoz yo di yo? Ann serye. Kès ki fè yo di yo? M p ap janm devalorize w ma belle. M p ap janm devalorize w, jamè. Ok? M p ap janm devalorize w. Ke m ta mouri pito. M p ap fè l. Alò, yè m te anvi fè l wi, paske twòp bagay. Ou di twòp bagay de mwen. Yè m te anvi fè l. M fin fè l, epi m di non, m p ap pataje l. Paske m pa panse, m pa panse ou merite sa. Menm jan, kòmsi ou merite l wi, men m pa fè l. Paske m te resevwa yon edikasyon, epi tou m gon mach a swiv. M vle lave m de tout vye bagay ki pase nan lavi m yo. M vle lave m de tout, de tout, kòmsi, de tout sa k pase nan lavi m. M vle lave m de yo. Paske se menm jan, m kapab, m konsidere tèt mwen kòm krich. Ok, kòm krich, yo kraze m pou yo refè m. Aktyèlman la m se yon krich ki kraze. Epi y ap refè m. Se konsa m konsidere tèt mwen. Men si m gen malè, kòmsi e, kòmsi krich lan, li pa menm ko refèt, kòmsi m ap fè eksè avè l, l ap, kòmsi li p ap janm monte, li p ap janm ranje jan l dwe ranje. Li p ap janm, li p ap janm, jan l te bèl lan, li p ap janm rebèl ankò, konsa. Sa vle di m vle lave tèt mwen de tout vye bagay nèt. Paske, sonje oparavan tout moun te konnen m sou non tiktokè e nèg k ap ede bo gason an. Se konsa tout moun te renmen m, tout moun t ap ban m love. Kounye a la, nan mwens ke 1 an, nan mwens ke 1 an se masisi, se vòlè, se visye. Se 3 non sa m gen akoz de ou. M panse w ap stop, stop, please. Ban m yon ti chans pou m viv. Stop. Stop. Ou fè wout ou, m fè wout mwen. Stop. M pa janm di anyen de ou, pa di anyen de mwen tou. Stop, silvouplè. M mande w, m desann byen ba devan w manman. M mande w padon. Stop. Ase di tenten de mwen. Paske mwen menm, si se yon bagay w ap chache pou m di de ou, m p ap janm di l. Men stop. M tou di w sa la. Pou w pa al eseye di yon bagay ankò, pou w ka al eseye tande yon bagay nan bouch ou. Stop please. Ok, stop.